mesye, bonjou, bonswa. Sa depann de ki lè ou pral gade show sa. Nou trè kontan jodi an pou ke nou kapab rantre lakay ou. Se Yes Show ki rantre lakay ou. Nou vle salye tout moun alawonnbadè, nenpòt kote ou ye, paske nou konnen nou gen fanatik patou atravè lemond. Yes. Ti Samson, kòman bagay yo ye? Patou atravè lemond. Yes sir, yes sir. Sa vle di si m byen konprann, show an vagabon. Non, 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 vagabon, vagabon. Donk nou salye w, toujou yon plezi pou nou ansanm. Yes sir. Epi pou ke nou prezante zanmi oditwa lan, fanatik nou yo, djokannèl nou yo, yon brand new epizòd pou ke yo enjoy yo. Se yon show ke yo renmen anpil, nou konstate sa. Antouka, nou rantre lakay ou. Mèsi paske ou pèmèt nou rantre nan machin ou, lakay ou, nan travay ou, nenpòt ki kote ou ye. Yon lòt fwa, n ap di w mèsi. Men sa nou pral diskite jodi an. Jodi an nou pral fè yon ti pale sur aktyalite an gwo, sa k ap travèse lemond, sa k ap pase atravè lemond. E osi nou pral pran di tan pou nou ka omwen fè yon paralèl antre sa nou te kapab rele negativite avèk pozitivite. Rete branche, n ap tounen nan yon ti bout tan. Are you feeling anxious? Stressed out about the things that you do not understand? In this book entitled Journey, Hope in the Midst of Impossibilities, Le trajet, l'espoir quand tout est impossible, Dr. Henry Willis tells us that we can always be hopeful in Christ because he has always a better plan. Here are some of the examples that are, those are the people who have already taken the chances with God. Get your copy at amazon.com or www.drhenrywillisjourney.com. And I promise you, you will never be the same knowing that God has gotten your back. Be blessed. Medam, medmwazèl e mesye, nous sommes de retour. Jan n te anonse w la, ebyen, kisa nou pral pale jodi an? Nou pral fè yon ti kout pye o Japon, nou pral fè yon ti kout pye egalman an Angletè. Nou pa ka pa pale, oubyen pou nou pa di pase out de gè an Ikrèn, epi un petit peu de vi an, kijan sa ye. De jou an jou, nou wè bagay yo ap vin pi mal. E se, si m byen konprann, se yon fraz ke w ap tande depi lè w te fèt jis jounen jodi an, e nou ka konstate ke bagay yo ap prale de mal an pi. De mal an pi. Yes, sir. Donk, e ann rive Japon pou le moman. Kisa k pase? Japon gen yon premye minis, yon premye minis ki yo kapab di konsa se yonn nan premye minis. Paske yo menm yo pa gen prezidan jan nou gen lakay nou. Correct. Selon fòm de gouvènman yo, se yon premye minis. Misye te nan yon pwogram, te kapab di, kote l ap fè yon diskou. Pandan ke l ap fè diskou a menm, epi gen yon nonm ki rale zam li, ki fizye misye. E selon done yo, misye pa, yo pa menm gentan ta pran misye menm pou yo rive lopital avè l, misye gentan ekspire. Misye mouri. Selon enfòmasyon yo, se pou m di w Ti Samson, yo fè n konprann ke misye, moun ki fizye misye an, se pa menm yon bon zam. Se yon zam kòmsi ki fèt lakay. Se paske se selon enfòmasyon yo. Alò, li la l eseye l. Yeah, la. Nou pa konnen. Li, se yon sòt denvansyon. Yeah, sa menm. Li envante zam li, epi se sou premye minis la, premye minis la, la l eseye l. Misye pa premye minis aktyèl. Wi, wi, ansyen premye minis. Ansyen premye minis. Kisa sa di w? E on peyi tankou Japon. Japon. Men sa, nou pa pale la de peyi nou. Non, n ap pale de peyi de Japon. Ou konprann sa m vle di, ou pa bezwen fè tout. Nou pa pale, n ap pale de Japon. Kote n ap pale de kòmsi sekirite, gran peyi, bagay sa yo rive tout kote. M konnen. Li tout kote. Nan ou pa m konn depi kilè misye ap planifye sa. E konbyen tan li pran pou li fè zam la li fè a lakay li. Avèk tout zouti ke li itilize pou ke l kapab mete zam sa ansanm pou ke l al eseye l sou premye minis lan. Nou pa vle mal pou okenn moun. No. Nou pa bezwen konnen si w te rich, si w te pòv, nenpòt, nou pa vle mal pou okenn moun. Men, si m byen konprann, moun ki fè sa a, se pa kankou lakay, m ap pran egzanp lakay ankò. Pase lakay se ti malere, ti malere. Ok? Ki pa kanpe sou anyen, parèy mwen, parèy ou, se nou ki toujou viktim. Yeah. Men la, se yon lòt bagay. Se yon lòt pè de manch. Pase. Se yon nèg, bon, yon nèg ki te ansyen premye minis. Jan w di l lan, si se yon bagay planifye, ebyen m gen enpresyon li te gentan di, wè ou zam, m ap eseye, m ap fè w, m pa pral eseye l soti malere. Soti malere, non, non, m pral tere nan gwo towo yo. So, I mean, ou kapab reyalize, man, jan de, i gon seri de pwoblèm, man, ki travèse lemonn, ki pa gen kesyon de klas, pa gen kesyon de ran sosyal, yo afekte tout moun, kèlkeswa ou yon peyi rich, kèlkeswa ou yon peyi ki an vwa de devlopman. Alright? So, e yo fè n konprann tou, Ti Samson dwe konnen ke Japon se youn nan peyi ki gen plis lwa ki kontwole moun ki ka gen zam. Se youn nan, e ou ka konprann se youn nan rezon ki ka eksplike rezon misye l oblije se fè, li fè oblije fè zam li, olye ke l achte youn. Se pa yon peyi, e se pa bagay tankou Ozetazini kote nenpòt moun. Paske li pa t ap fasil pou l achte l. Yeah, pou l achte l. E pa nenpòt moun ka jisteman leve yon maten la ou di konsa ou pral achte yon zam. Ou konprann mwen? Sa di nou pa gen kote ou ye sou tè a, ou an sekirite. Ou an sekirite. Ou pa an pè. Pa gen. E kèlkeswa moun ou ye. Yeah. Kèlkeswa moun nan. Nou pa ka, yeah, nou pa ka inyore kote gen kote ou ka rete ou plis vilnerab. Exactement. Ou plis vilnerab, gen moun ki plis vilnerab paske yo ekspoze a yon ta de choz. Men sepandan, nenpòt kote ou ye a, ou ka viktim, nenpòt ki lè. Tout moun. E jan prezidan Aristide te di l la, tout moun jwenn. So, avan menm nou antre nan lòt pwen yo, nou pase nan Angletè. An nou pran ti pòz. N ap tounen nan ti bout tan. Yes, sir. Are you feeling anxious? Stressed out about the things that you do not understand? In this book entitled The Journey, Hope in the Midst of Impossibilities, Le trajet, l'espoir quand tout est impossible. Dr. Henry Willis tells us that we can always be hopeful in Christ because he has always a better plan. Here are some of the examples that are, those are the people who have already taken the chances with God. Get your copy at Amazon.com or www.drhenrywillisjourney.com. And I promise you, you will never be the same knowing that God has gotten your back. Be blessed. Nou retounen. E sòti n sòti Japon mentnan. N ap fè yon kout pye an Angletè. N ap fè yon travèse an Angletè. Yeah, e fè yon ti pale n de. Monchè Ti Samson, e menm jan avèk Japon, Angletè pa gen prezidan. Yo gen yon rèn, epi yo gen yon sa yo rele an anglè Prime Minister, ki se premye minis. Premye minis Japon e Angletè a, se yon nèg ki te gen presyon sou li deja. Youn nan premye presyon misye te gen sou li, se paske nan moman kote tout moun ap pale de Covid, nèg sa yo nan mitan tout moun Covid, moun pa ka rankontre, tout moun bezwen mask, tout moun an karantèn, nèg sa yo ay fè yon gwo rankont an sekrè kote pa gen moun ki mete mask. Se lè w pral reyalize kote yo t anpil moun te gen pwoblèm, gen di mal pou konprann, rantre nan lojik kote Covid se yon bagay ki natirèl li ye, se bagay sa yo. Oubyen se yon bagay ki te pral tiye moun vre, bagay sa yo. So, pandan ke mesye yo ap mande pou tout moun mete mask, tout moun nan sere nan karantèn, men misye ay fè gwo rankont anpil moun ladan, pa gen moun ki mete mask. E depi nouvèl sa vin sòti, misye t ap anpil presyon, paske misye se youn nan moun ki te fè covid. Ok. Yeah, misye te gen covid. So, akoz de sa, misye te anba anpil presyon. E epi tou, gen lòt pwomès ke misye te fè. Menm yo konnen nan zafè nan lè yo nan kanpay, yo pwomèt, yo pwomèt tout bagay, men kounye a lè yo sou pouvwa, yo ka gen difikilte pou yo kapab kenbe pwomès sa yo. La se ti pwovèb lakay lan ki di, marengwen te gen plan pou l al Lagonav, m kwè. Men li pa t ka ale paske li pa t ko jwenn van. Li poko te jwenn van. On ti van l jwenn, l ale. Kounye a la, se yo tou pwofite misye. Yeah, kounye a la, misye gen anpil presyon. E gen lòt ti pwoblèm ankò nan, ou konnen jan sistèm sa ye la, se tankou, pa egzanp, ou gen Ozetazini ki gen demokrat ansanm avèk repibliken. M ta renmen fè moun k ap koute show sa pa konprann ke Ozetazini pa gen sèl de pati. Non. Se de pati sa yo ki popilè, e se yo k ale nan, se yo k ale nan eleksyon. Men, jeneral. Byen antandi, gen ki konn la, men. Wi, gen lòt ki la endepandan, gen lòt ki la. Men kòmsi, men sa w tande tout moun ap pale de yo. Se kòmsi yo pa konnen. Yo pa konnen yo. E gen nan yo, yo gen rezon byen detèmine ki fè lòt gwoup sa yo la. E pa sèl de pati politik ki gen Ozetazini, men se de pati prensipal ki genyen, se repibliken ansanm avèk demokrat. Se menm jan si w ta di, si pa egzanp, an ti parantèz, si w ta di, si Ayiti te gen de pati tou, lè w ta pran Aristide, t ap twouve l nan youn kanmenm. Yeah, t ap gen lè Lavalas. Sof Lavalas oubyen Lavalas avè lòt yo oubyen yon lòt. So, sa vle di ke yon moun vle l ke w pa vle l, tankou jan n toujou di l, Titid lan rete pi popilè. Non, absoliman. E se nan sa ou pral reyalize peyi Dayiti, se aktyèlman sa gen de pati politik. Lavalas e PHTK. Oubyen Lavalas avèk lòt yo. Ban m fèmen lò. Oh, ou ka gen pitit Desalin tou. Wi, paske se sa k fè m di sa k fè m di sa. Paske anpil moun lè ap konsidere pitit Desalin ansanm avèk Lavalas se yo menm nan. E pa vre. Ah bon, se te yon parantèz. Yon parantèz. So, an reyalite, misye pral pran detèminasyon l yè, m panse, si m pa twonpe mwen, misye ba l demisyon l. Men sepandan, misye di konsa, se pati politik li a menm ki manke mete presyon sou li pou li kite pouvwa, paske misye ap mal jere pouvwa. So, pa konsekan, nèg yo. Sa kapab konsa tou, deklarasyon an ka politik. Wi, absoliman, diplomatik. Diplomatik, dizon. Yeah. Misye di ke l ap kenbe pouvwa until ke pati a jwenn yon moun ki pou ranplase l. Misye rete sou pouvwa a, li ba l demisyon, men li di l pa pral kite pouvwa a lib, e li dispoze kite pouvwa a osito ke yo jwenn ranplase l. Bon, si se pou sa, li rapido presto. Non, non, men, nou di Angletè, si se nan peyi Dayiti, aktyèlman, batay la ta twò kòmanse. Manifestasyon ta gentan pran lari la. Se mwen pou te mwen, men mwen pou la. Oubyen yo ta pral nan otèl al fè yon akò, yo si al jwenn yon moun, wi, pataje pouvwa la nan otèl. So, Se tout sa. Nou gen lòt enfòmasyon nou pral pataje ansanm avèk pèp, avèk oditwa la. E an nou pran ti break. N ap tounen nan yon ti bout tan. Are you feeling anxious? Stressed out about the things that you do not understand? In this book entitled The Journey, Hope in the Midst of Impossibilities, Le trajet, l'espoir quand tout est impossible. Dr. Henry Willis tells us that we can always be hopeful in Christ because he has always a better plan. Here are some of the examples that are, those are the people who have already taken the chances with God. Get your copy at amazon.com or www.drhenrywillisjourney.com. And I promise you, you will never be the same knowing that God has gotten your back. Be blessed. Medam, mesye, nou retounen pou ke nou kapab kontinye ansanm avèk show jodi an. Jan nou sot pale w la, gen anpil bagay mal k ap travèse lemond. Tankou nou te pale de Japon, premye minis, ansyen premye minis ki mouri, epi an Angletè osi, bagay yo tèlman mal mache, premye minis lan bay demisyon l. Nou gen gè. Gè an Ikrèn, k ap bay anpil pwoblèm, anpil moun ap pèdi lavi yo. E osi tou, ou pral wè gè an Ikrèn nan li menm. Pa sèlman pèdi lavi. Wi. Se, m gen enpresyon lè w ap vini. Yeah. Wi. Bon, I mean, m te vle di ke ou pral reyalize gè an Ikrèn nan vin gen yon repèkisyon sou tout mond lan. Men se sa, se sa k fè m di se pa sèlman pèdi, ou konprann? Yeah. Tout moun afekte. Tout moun. Tout moun afekte. Gen moun ki afekte dirèkteman, gen moun ki endirèkteman. Egzakteman. So, pa konsekan, ou pral wè ke gen sa nou te kapab rele yon resesyon, yon sòt de, gen yon enflasyon, pri yo monte, tankou Ozetazini, gaz ki te konn ap vann 2 dola, kounye a se 5 dola. E gen kote 5 dola, nan moman sa la, lè li t ap fon ti desann, ou kapab reyalize si w te konn ap achte yon bagay 1 dola. Bon, ti sa m sot palan de sa, m rive nan yon store, m achte yon chips, ansanm avèk yon joint, m tande nèg la di m 7 dola. Alèz. Alèz. So, non, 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 m di, non, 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 non. Li chaje w pou plis bagay. M di genlè misye mete 2 nan pou chak yo. Sa se, pri l chaje w la, se pri kòmsi si w ap vwayaje ou nan èpòt, ou nan sal datant epi w al pran ti, yon ti bagay pou amize w. Pou amize w. La ou konnen èpòt la, y ap chaje w, men sa se pri èpòt. Yeah, vwala, kounye a mwen vrèman m sezi, m di wi se konsa l ye nèg pa m. So w pa reyalize akoz de resesyon ki gen nou te kapab di oubyen enflasyon, sa pral pèmèt ke li afekte tout moun, pri manje monte, pri gaz monte, e sesi se pa sèl Ozetazini, se atravè lemond. Yon rejim bannann ap vann 25 goud. Sa se istwa, wi. Sa se istwa. E m panse. Depi kilè mizik sa fèt? Ou kwè mwen avan te fèt, m pa konnen. Non, m pa kwè m te nan kesyon fèt deja. Bon, sepandan, sa w konnen. Te bagay te bon. Wi, e lè misye di 25 goud lan. Lè di 25 goud la nan epòk. 25 goud te anpil kòb. Non, 25 goud se son fanmi. Men pandan ke, wi. Son fanmi ki pou met ansanm pou mete 25. Men pandan ke bagay pa te mal konsa. Vwala, e sa menm. Pandan ke mwen avè w ap reflechi di epòk mizik sa te fèt, bagay pa t mal konsa, men pou yo menm, ki te nan epòk la, Epòk yo t ap fè l la, nan laj yo te ye, se te di bagay te di. Pou yon grenn bannann vann 25 goud. Ou konprann? E kote nou ye la? E an 2022. Son grenn bannann k ap vann 25 goud. Ou kwè, gen kote m pa kwè jwenn grenn bannann pou 25 goud non. Oh, non, men ban m di w, menm isi la, bon, non, men, dizon byen. Bon, m ap back up sa m di an, men m konnen w ta pral back up li tou. Yeah, e sa menm. Ou p ap jwenn yon grenn bannann paske gen kote isi a la, 2 grenn bannann pou 2 dola, m kwè. Yeah, I mean, 2 dola, gen kote, sa pral depann de ki lè, wi, e sa menm. Si w konvèti, ok. Ann di ou yon lòt kote, men si se Ayiti ou konvèti kòb sa. 1 dola konbyen l ap bay? L ap bay nenpòt plis ke 100 goud, wi. Sa menm. Se nan 80 konbyen li te ye la. 4 fwa 25 goud ba ou 100 goud. Ok. E sa m di w la. Sa di se yon grenn bannann kounye a ki fè. E pa mwen menm. E pa mwen menm. Ou t ap pale de rejim, se pa menm yon, kòman yo rele sa menm, apre rejim nan, pat. Yeah, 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 yon pat bannann. E pa menm pat bannann non. Non, non, non. Se yon grenn bannann kounye a. E pat bannann nan nenpòt milyon. Yon milyon. Yon milyon goud pou yon pat bannann. So, bagay la gate nan bannann. Bagay la gate. Bagay la gate. Kounye a menm, ban m nou pawòl menm. Ekstrèmeman di. Se moun ki anba yo k ap, moun ki anba k ap pi foule menm. Wi, pa gen manti ladan l. Se sa k fè pi rich ap pi rich. Se konsa l ye. Epi pi pòv, you know. Otan ke posib, depi w pa gen anyen pou w vann ou menm, ou gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm. Paske si w gen bagay pou vann, ou ka monte pri a. Menm jan tout moun ap monte pri, ou monte l tou, ou rete nan biznis. Paske tout moun ap pran avantaj sou moman an. Moman an, yeah. Jan sa ye. E pa paske l ta di jan l di an vrèman. Se egzakteman sa w wè m di la. Se avantaj. Tout moun ap pwofite de moman. Tout moun ap pwofite, ok. Bon, tankou imajine w, an nou, n ap pral brèf. Sa mesye sa yo ap fè nan peyi Dayiti avèk kesyon gaz. Pa gen pwoblèm gaz vre nan peyi Dayiti. Non. Non. Sa w nèg yo la fè se yon pwogram nèg yo ap. Men m p ap ba ou manti. Chak lè nou vini la, m ap toujou ka di Leta. Wi, se Leta li ye. Li pa mwen avè w non, kòm pèp. Wi. Leta li ye. Leta li ye. Leta, Leta, se pou sa Leta la menm. Se pou sa yo la, pou mete disiplin, pou mete disiplin, yon sòt de kontwòl. Yon sòt de kontwòl. Pou gen, se ou ki gen kontwòl tout bagay. Se Leta ki gen kontwòl tout bagay. Sa vle di nenpòt jan sa pase, Leta li ye. Li pa gen anyen pou wè, m ap redi l ankò avè w, mwen menm ki gen ti galon, of course, n ap dèyè l. N ap dèyè avantaj lan. Kiyès ki p ap dèyè avantaj lan? Kiyès moun? Men se, kite chèf yo, otorite yo, yo di, whatever sa yo ta di an, epi pou yo mete yon fren ladan l, li sipoze respekte. Kan m konnen, kan m konnen, kan w konnen, kite m pran egzanp lan sou ou pito. Kan w konnen w al avè galon an la, yo pran w, w a pral pran konbyen jou prizon pou w peye amann an, w a prale? Non, w pa prale. E non sèlman sa tou, e pa sèl moun k ap achte gaz la non. Se moun k ap achte gaz la pa menm gon pwoblèm non. Se moun k ap vann gaz la ki pwoblèm nan. Se sa m di w wi. Kounye a la imajine w yon tank gaz la depi yon moun wè ap vann li. Non, moun k ap vann nan gaz la kòmsi w wè moun ap vann moun gaz nan ti galon. Kwè isi yon moun ka achte nan ou ale nan yon tank gaz w achte yon galon. Wi, wi. W achte l. Wi. Men sepandan, tout moun ki gen machin tou ka antre al achte l. Wi, egzakteman. Pa gen asòti de la. Paske mwen, m ka bezwen ti gaz m mete nan yon galon pa m, kòm yon rezèv, bagay sa yo, mwen fè l. Oubyen m bezwen lòt bagay, mwen fè l. Men tout moun ki gen machin rantre nan gaz, nan gaz la, tou pou yo fè gaz pa yo san pwoblèm. Ok. Kote ou wè, kote peyi k ap fè peyi, kote ou ta pral jwenn gagòt konsa? Non, pa gen pwoblèm, monchè. Monchè, nou pral fini avèk segman sa la, nou pral pase nan lòt aspè pozitif. Pozitif, paske nou pa ka rete nan negativite sèl. Medam, mesye, nou retounen pou ke nou kapab kontinye ansanm avèk show jodi an. Jan nou sot pale w la, gen anpil bagay mal k ap travèse lemond. Tankou nou te pale de Japon, e premye minis, ansyen premye minis ki mouri, epi an Angletè osi, bagay yo tèlman mal mache, premye minis lan bay demisyon l. Gen gè. Gè an Ikrèn, k ap bay anpil pwoblèm, anpil moun ap pèdi lavi yo. E ositou, ou pral wè gè an Ikrèn nan li menm. Pa sèlman pèdi lavi. Wi. Se, m gen enpresyon lè w ap vini. Yeah. Wi. Bon, I mean, m te vle di ke ou pral reyalize gè an Ikrèn nan vin gen yon repèkisyon sou tout mond lan. Men se sa, se sa k fè m di se pa sèlman pè, ou konprann? Yeah. Tout moun afekte. Tout moun. Tout moun afekte. Gen moun ki afekte dirèkteman, gen moun ki endirèkteman. Egzakteman. So, pa konsekan, ou pral wè ke gen sa nou te kapab rele yon resesyon, yon sòt de, gen yon enflasyon, pri yo monte, tankou Ozetazini, gaz ki te konn ap vann 2 dola, kounye a se 5 dola. E gen kote 5 dola, nan moman sa la, lè li t ap fon ti desann, ou kapab reyalize si w te konn ap achte yon bagay 1 dola. Bon, ti sa m sot palan de sa, m rive nan yon store, m achte yon chips ansanm avèk yon joint, m tande nèg la di m 7 dola. Alèz. Alèz. So, non, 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 m di, non, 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 non. Li chaje w pou plis bagay. M di genlè misye mete de nan pou chak yo. Sa se, pri l chaje w la, se pri kòmsi si w ap vwayaje ou nan èpòt, ou nan sal datant epi w al pran ti, yon ti bagay pou amize w. Pou amize w. La ou konnen èpòt la, y ap chaje w, men sa se pri èpòt. Yeah, vwala. Kounye a mwen vrèman m sezi, m di wi se konsa l ye nèg pa m. So w pral reyalize akoz de resesyon ki gen, nou te kapab di, oubyen enflasyon, sa pral pèmèt ke li afekte tout moun, pri manje monte, pri gaz monte, e sesi se pa sèl Ozetazini, se atravè lemond. Yon rejim bannann ap vann 25 goud. Sa se istwa, wi. Sa se istwa. E m panse. Depi kilè mizik sa fèt? Ou kwè mwen avan te fèt, m pa konnen. Non, m pa kwè m te nan kesyon fèt deja. Bon, sepandan, sa w konnen. E bagay te bon. Wi, e lè misye di 25 goud lan. Lè di 25 goud la nan epòk. 25 goud te anpil kòb. Non, 25 goud se son fanmi. Men pandan, wi. Son fanmi ki pou met ansanm pou mete 25 goud. Men pandan ke bagay pa te mal konsa. Vwala, e sa menm. Pandan ke mwen avè w ap reflechi di epòk mizik sa te fèt, bagay pa t mal konsa, men pou yo menm ki te nan epòk la, Epòk yo t ap fè l la, nan laj yo te ye, se te di bagay li te ye. Pou yon grenn bannann vann 25 goud. Ou konprann? E kote n ye la? E an 2022. Se yon grenn bannann k ap vann 25 goud. Ou kwè, gen kote m pa kwè jwenn grenn bannann pou 25 goud non. Oh, non, men ban m di w, menm isi la, bon, non, men, dizon byen. Bon, m ap back up sa m di an, men m konnen w ta pral back up li tou. Yeah, e sa menm. Ou p ap jwenn yon grenn bannann paske gen kote isi a la, de grenn bannann pou 2 dola, m kwè. Yeah, I mean, 2 dola, gen kote, sa pral depann de ki lè, wi, e sa menm. Si w konvèti, ok. Ann di ou yon lòt kote, men si se Ayiti ou konvèti kòb sa. 1 dola konbyen l ap bay? L ap bay nenpòt plis ke 100 goud wi. Sa menm. Se nan 80 pou m te ye la. 4 fwa 25 goud ba ou 100 goud. Ok. E sa m di w la. Sa di se yon grenn bannann kounye a ki fè. E pa mwen menm. E pa mwen menm. Ou t ap pale de rejim, se pa menm yon, kòman yo rele sa menm, apre rejim nan, pat. Yeah, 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 yon pat bannann. E pa menm pat bannann non. Non, non, non. Se yon grenn bannann kounye a. E pat bannann nan nenpòt milyon. Yon milyon. Yon milyon goud pou yon pat bannann. So, bagay la gate nan bannann. Bagay la gate. Bagay la gate. Kounye a menm, ban m nou pawòl menm. Ekstrèmeman di. Se moun ki anba yo k ap, moun ki anba k ap pi foule menm. Wi, pa gen manti ladan l. Se sa k fè pi rich ap pi rich. Se konsa l ye. Epi pi pòv, you know. Otan ke posib, depi w pa gen anyen pou w vann ou menm, ou gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm. Paske si w gen bagay pou vann, ou ka monte pri a. Menm jan tout moun ap monte pri, ou monte l tou, pou w rete nan biznis. Paske tout moun ap pran avantaj sou moman an. Moman an, yeah. Jan sa ye. E pa paske l ta di jan l di an vrèman. Se egzakteman sa w wè m di la. Se avantaj. Tout moun ap pwofite de moman. Tout moun ap pwofite, ok. Bon, tankou imajine w, an nou, n ap pral brèf. Sa mesye sa yo ap fè nan peyi Dayiti avèk kesyon gaz. Pa gen pwoblèm gaz vre nan peyi Dayiti. Non, non. Sa nèg yo la ap fè se yon pwogram nèg yo ap. Men m p ap ba ou manti. Chak lè nou vini la, m ap toujou ka di Leta. Wi, se Leta li ye. Li pa mwen avè w non, kòm pèp. Wi. Leta li ye. Leta li ye. Leta, fòk, Leta, se pou sa Leta la menm. Se pou sa yo la, pou mete disiplin, pou mete disiplin, yon sòt de kontwòl. Yon sòt de kontwòl. Pou gen, se ou gen kontwòl tout bagay. Se Leta ki gen kontwòl tout bagay. Leta, Sa vle di nenpòt jan sa pase, Leta li ye. Li pa gen anyen pou wè, m ap redi l ankò avè w, mwen menm ki gen ti galon, of course, n ap dèyè l. N ap dèyè avantaj lan. Kiyès ki p ap dèyè avantaj lan? Kiyès moun? Men se, kite chèf yo, otorite yo, yo di, whatever sa yo ta di an, epi pou yo mete yon fren ladan l, li sipoze respekte. Kan m konnen, kan m konnen, kan w konnen, kite m pran egzanp lan sou ou pito. Kan w konnen w al avè galon an la, yo pran w, w a pral pran konbyen jou prizon pou w peye amann an, w a prale? Non, w pa prale. E non sèlman sa tou, e pa sèl moun k ap achte gaz la non. Se moun k ap achte gaz la pa menm gen pwoblèm non. Se moun k ap vann gaz la ki pwoblèm nan. Se sa m di w wi. Kounye a la imajine w yon tank gaz la depi yon moun w ap vann li. Non, moun k ap vann nan gaz la kòmsi w wè moun ap vann moun gaz nan ti galon. Kwè isi yon moun ka achte nan w ale nan yon tank gaz w achte yon galon. Wi, wi. W achte l. Wi. Men sepandan, Tout moun ki gen machin tou ka antre al achte l. Wi, egzakteman. Pa gen asòti de la. Paske mwen, m ka bezwen ti gaz m mete nan yon galon pa m, kòm yon rezèv, bagay sa yo. Wi. Mwen fè l. Oubyen m bezwen lòt bagay, mwen fè l. Men tout moun ki gen machin rantre nan gaz, nan gaz la tou pou yo fè gaz pa yo san pwoblèm. Ok. Kote ou wè, kote peyi k ap fè peyi, kote ou ta pral jwenn gagòt konsa? Non, pa gen pwoblèm, monchè. Monchè, nou pral fini avèk segman sa la, nou pral pase nan lòt aspè pozitif. Wi, pozitif, nou pa ka rete paske nou pa ka rete nan negativite sèlman. So, rete branche, n ap tounen nan yon ti bout tan. Are you feeling anxious? Stressed out about the things that you do not understand? In this book entitled The Journey, Hope in the Midst of Impossibilities, Le trajet, l'espoir quand tout est impossible. Dr. Henry Willis tells us that we can always be hopeful in Christ because He has always a better plan. Here are some of the examples that are, those are the people who have already taken the chances with God. Get your copy at amazon.com or www.drhenrylejeune.com. And I promise you, you will never be the same knowing that God has gotten your back. Be blessed. So, medam e mesye, mwen m swete ke nou Ayiti nou kapab, m ap pa, se pa sitou sitwayen yo sèlman non, paske m konnen Leta se li menm ki ta dwe bay ton an. Apre sa tout moun ta dwe swiv, kounye a tout moun ki pa vle swiv, Leta ta dwe penalize yo pou fè yon seri de bagay. So, pa konsekan, mwen m swete ke Leta peyi Dayiti, sitou avèk le Cap mentnan, nèg yo te ta dwe pwofite de okazyon ke yo gen nan men yo la aktyèlman akoz de Port-au-Prince. Tout moun pè Port-au-Prince, tout moun ap pase pa Okap. Pwofite de tan sa a pou ke yo te kapab leve eskanp vizaj Kap, lavil Kap Ayisyen. So, medam e mesye, mwen menm, mwen, se tou pou ojodwi. M swete ke omwen mesaj la li rive sou nou. Ti Samson, m pa konn si w gen anyen ou vle ajoute sou bagay sa, men mwen swete ke omwen bagay sa, nèg yo panse a sa. Well, m sèlman vle di nèg yo, pran men yo, fon jan, fè omwen yon jou pwòp pitit peyi sa di yon bagay pozitif de li. Men sa Leta ayisyen fè, ah, Leta ayisyen kòmanse ap pran men yo vre mesye. Ah, sa bon, sa bon, sa, nou toujou ap pale de bagay ki mal, sa bon. Fon jan mesye, nou kapab. Gen kòb, m pa vle di gen ti kòb, gen kòb, ok? Pa rantre yo nan pòch sèlman mesye, pa itilize yo sèlman pou fanmi nou. Fon jan mesye, tanpri, tanpri. Fon jan. Pou pa sèlman Okap, men m ap pale pou tout peyi a. Pou peyi Dayiti. Ok? Pou ke Ayisyen ka rale yon souf. Please. Bon, mwen. Silvouplè, tanpri souple. Fon jan. Yeah. Ankò, medam e mesye. Paske nou tout nou renmen peyi nou. Bon, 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 di sa. M pa ka pa pale de Aristide lè l te monte an 91. Anpil moun te gentan mare pakèt yo pou y al fè wout yo. Papa m se te yonn nan yo. Papa Richland, papa Richland gentan ale tou, ti machin gentan voye ti bout. Bon, misye te gentan menm ap travay nan kabinè kay nan Babin. So, se pou m di w kòmsi gen anpil moun. Se sa, men, se sa men vwazen an menm. Oh, gwo zwazo. Ah, vwazen an menm, epi lè yo wè bagay sa, bon, kòman, kote otèl yo, kote moun k ap fè kote. Nèg yo di konsa, non, fò nou retire misye. Titid, m pa ka bliye w, m pa ka bliye w. M pa kè sa yon moun di, I love you, my friend. Oh, man, oh, man, Paske si w pa t yon mango mi, yo pa te ka aji avè w konsa. Si w pa t yon mango mi pou pèp ayisyen. Moun ki pa konprann, ou pa konprann. E de jou an jou, gen anpil moun, sa w konn di a, Samson, m kòmanse wè, mwen m pa konn dakò, men si se ta Aristide. Yeah. Antouka, si nou kòmanse avè Aristide. Non, nou pa sa ta gade. Wè, men menm Jovenel nèg yo vin pran yo vin tiye la pou granmesi la menm. E òm nan deside depi miche ale, peyi a pa bon. Ba mwen souf. Non, men, mesye, ann nou fini show a. Wè, wè. Paske chak swa toujou la son sijè, ann nou fini l. So, mesdames et messieurs, se te vrèman, vrèman enteresan, byen ke nou bay anpil movèz nouvèl, men nou vrèman, nou fini show ansanm avèk des choses positives, e nou swete ke pèp ayisyen, an jeneral, m p ap pale de gouvènman sèlman, k ap pran men yo pou mete Ayiti sou yon lòt ray. Se sa, se te yon gran plezi pou nou te ansanm avèk ou jodi a. Ebyen, n ap di w kenbe la, pa lage. Ayiti p ap peri. To ou ta, n ap wè yon lòt Ayiti. Non mwen se Ti Samson the Best ki te la avèk ou. An konpayi de Yvon Jean Angelus. Yes, sir. À la prochaine.